mare. Ye, Fednaelle sesi, Fednaelle sa, Fednaelle sa, Fednaelle pede, Fednaelle podo. Nan wè m pa janm fè post sou sa. Wè, si yon moun al sou chanèl YouTube mwen an, nou ka wè m fè videyo sou sa, m bay anpil bagay sou videyo sou YouTube. Men w ap wè sou Instagram, m ap gad tout moun, m gad tout post, m gade tout bagay, men m pa janm kouri al fè post sou sa sou Instagram. Poukisa? Se paske m pa kouri, m pa t vle kouri pou pale. M vle pale nan espas nan lè pou m pale. Tande byen sa m di a la wi. M te vle pale nan lè pou m pale. M te vle pale nan dimansyon pou m pale. Kounye a se pa kesyon maryaj ankò. Gen yon pakèt videyo y ap voye jwenn mwen depi maten. Epi y ap pataje videyo, y ap di men videyo, men sa, nan kisa Fednaelle tonbe. Kidonk m vle, m di en, lè yo fin voye videyo pou mwen, mwen menm etanke kaporal lame a, chèf lame a, m fè kontak mwen, m rele aktris la, m rele moun pou m rele epi m fè ti tan pale avèk yo. Kidonk, m vle lame a konnen ke gen de voksal ou wè y ap fè sou TikTok, gen bagay ke nou pa sipoze rantre nan liy sa a. E gen anpil moun k ap mande m pòs moun ki poste bagay yo sou TikTok pou y al lapide. M pa vle lame a kite emosyon, gen de etap e nou kite etap sa yo deja, nou pa nan etap sa yo ankò. Dayè, youn nan pi gwo garanti ke mwen ka ba nou, e François Fednaelle Saïna se youn nan moun ki erez anpil, se youn nan moun kè l kontan anpil, se youn nan moun m te kapab di w ki bon. Premye eleman enfòmasyon ke nou dwe konnen de videyo sa yo ki sòti a. Videyo sa a, li gen 8 mwa depi l sòti. Enfòmasyon konfime. Pa bliye medam e mesye, se Densly News, FBI k ap pale la a. Tande byen sa m di a la a wi. Skyly, ou anfòm? M di w, videyo ki sòti a la a, li gen 8 mwa depi videyo sa a sòti, e fèt. Ay premye eleman enfòmasyon ke m genyen. Pa bliye ke vant mwen p ap fin plen diri la epi e pou m moute pou m annik vin pale konsa paske nou pale e avèk anpil, anpil, anpil prèv, avèk anpil konfimasyon de sa n ap di a la. Dezyèm eleman de enfòmasyon ke nou genyen. Videyo sa k pran lari a, se pa pou m di w konsa ke se, m te kapab di w se mesye, se, oubyen se, kon anpil moun k ap pale k ap di se, swa se manman pitit Wendell ki mete l nan lari, daprè enfòmasyon k tonbe, gen lè se pa, se lè videyo a te fèt, nan espas li te fèt la, E mesye a te vini, yo te filme l epi dam nan te pran l voye l bay plizyè zanmi. Ta sanble se zanmi ki pibliye videyo a, daprè enfòmasyon ki vin jwenn Densly News TV. Tande byen sa m di w la wi. Daprè Daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen. Tande byen sa m di w a la wi. Kounye la, ann fè yon analiz nan sa m ap di a la. Ki rapò m te kapab di Fednaelle genyen nan yon malpwòpte konsa? Tande byen sa m ap di a la wi. Ki rapò pou Fednaelle ta genyen nan yon bagay konsa? Pa bliye medam e mesye, m gen 95 milyon de mò la, men madanm mwen la, e m dyab la, paske m santi tout kò m ap fè chè de poul la. Ki rapò m te kapab di Fednaelle te kapab genyen nan yon dosye konsa? Paske, 1, si yon bagay gen 8 mwa depi l pase, pandan bagay la gen 8 mwa depi l pase, e Fednaelle pandan m ap di w sa la a, e Fednaelle pa janm vin sou rezo a pou l di moun yo konsa, e wi l marye. Mwen menm m kapab di w wi Fednaelle marye, wi m kapab di sa. M kapab di wi, pa gen anyen k pral pa, bon m di l sou YouTube, kòman fè m pa ka di l sa la? Èske m nou konnen ke m konn ba nou manti? Wi Fednaelle marye, wi Fednaelle heureuse, wi Fednaelle ap konnen yon meyè moman nan vi l. Tande byen sa m di a la wi. Wi Fednaelle gen jwenn bak la kounye a jounen jodi a m pa ka di Fednaelle ankò, lè m ap pale m di Madam Fednaelle, lè m ap pale kounye a e Madam Fednaelle m di, e pa tout moun, nou te ba l tout vye non pote. Nou te ba l tout detay, tout vye malpwòpte ki soti nan bouch nou. Depi nou fin manje vant nou plen, se li nou di Fednaelle. Men jounen jodi a l fè afè l, li marye. Kounye a, pandan se tan li fin ap l ap viv moman l, yon pakèt egri kounye a, yo fè yon bagay yon fason ke pou yo ka vini, pou yo ka. Fednaelle pa gen okenn rapò avèk bagay konsa, medam e mesye. Tande byen sa m di a la a wi. Li pa gen okenn rapò avèk bagay konsa. E pandan m ap di sa a, antre parantèz, pou ka yon moun konnen ke youn nan bagay ki fè m fyè, e sa m ap di a la a, m gen sa m ka di la a, m gen sa m pa ka di. Pou ka yon moun konnen ke jan ou te konn ap moute sou Fednaelle, jan ou konn ap moute yo, yo pral ka fè sa a. Konprann? Sa jan ou te konn ap moute, dayè pou m ba w, wè, mesye a se yon grenn nan mouda ke l ye. Tande byen sa m di a la wi. Gon kantik ki di sa pa ko anyen, sa pa ko anyen devan sa Bondye pral fè. Yo pral bwè te venvenn. Sa vle di, yo pral bwè te venvenn. Lè yo wè m ap rele Fednaelle, madam Fednaelle. So, se la reyalite menn. Gen moun ki ka ki gen djay ki daypè. Paske pou sitou pou sa ki te konn ap di, diva m nan se bouzen, diva m nan se avèk mesye marye moun li ye, li p ap fè sesi, li p ap fè se lòt bò. Epi se rete l rete, epi moun rete moun gade, yo wè rèn sinema ayisyen an, asavwa François Fednaelle Saïna, epi Bondye pase avè l nan bol figi yo. Jodi a la m pa gen pwoblèm non. E yon moun ka di Fednaelle bouzen, wi l bouzen pou yon sèl moun. Li bouzen pou mari l. Tande sa m di a la. Yon moun ka chwazi di l bouzen, yon moun ka chwazi di yon pakèt bagay de li. Yon moun ka chwazi di dis, yon moun ka dwa chwazi di dat. Men sa yo di a, li yo di l pou mari l. Kounye a, imajine w, medam e mesye. Pou yon moun, Hein? Pou yon moun, tande byen wi, pou yon moun gen yon ansyen videyo, pou yo pran ansyen videyo a yo lage l nan lari, yo pran yon foto kolaj yo fè, hein? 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 Yo pran yon foto kolaj yo fè, epi kounye a la, ki, nou pral di m, nou pral di m sa, sa gon rapò a Fednaelle? Ok. Kounye a la, kisa k vin pase? Èske m te kapab di w sa pral bay Fednaelle pwoblèm? Kèl ide? Poukisa? Ann ale non. Èske sa pral bay pwoblèm? Li pa bay pwoblèm non. Dayè, m t ap pale a Diva la, kè l kontan wi. E ri l ap ri ban mwen wi. E ri l ap ri wi. Bondye fè l wi FBI, Bondye fè l nèt wi. Pwoblèm ki pase, gen yon pakèt Wendell te konn ap drive yo pa t vle fè vil avè yo. Hein? Wè sa m di w la wi? Yo pa t vle fè okenn vi avè yo. Epi yo wè ke nèg la pran Fednaelle, epi jounen jodi a, li chwazi pou l fè vi l avèk Fednaelle. E pandan m ap di w sa, medam e mesye, m vle nou konnen mesye a pa yon moun rezo. E youn nan bagay ki m renmen lakay mesye sa a, se pa yon moun k ap monte sou entènèt la la, ki pral vini, ki pral di w l ap chèche popilarite. Li vle moun popilarite la, li dèyè followers. Si se pou misye, pa t ap janm gen anyen, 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 anyen ki fèt. Paske li pa bezwen sa yo. Dayè, nèg la fre, nèg la gen lajan. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen la, nèg la gen lajan, nèg la fre, nèg la bagay, nèg la dis, nèg la bagay. Ebyen, jounen jodi a, si gon akrena ki ta anba live la, si gen yon moun m te kapab di ki nan konplo sa, moun ki egri yo de madam Fednaelle, je répète, m pa di Fednaelle, afè kesyon Fednaelle la, m pa gen pa fè m, pa koupe m sa sèk anba tèt live mwen yo. Lè n ap pale, pa pale de Fednaelle. Lè n ap pale di madam Fednaelle. Afè yon moun ki egri de madam Fednaelle, se, yo di m, antre parantèz, nou pa pale fò pou moun pa tande koze nou non. Men, yo di m, yo di m konsa ke Jenny Queen pipi anpil wi lè l tande Fednaelle marye, nou pa pale koze nou fò non. Wi, yo di m, yo di m li pipi sou li wi, li di oh gade l marye, gade l marye avèk yo, gade, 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 li pipi sou li wi. Nou pa pale pawòl sa fò pou l pa pran lari. M ap mouri Jezi. Wi. Li pipi sou kò l la wi. Kounye a la, nou panse ke Nou panse ke nou pral okipe, nou pral okipe moun, nou pa pral okipe moun, nou pa pral pale anpil e de bagay sa yo. Paske, e, paske, e, Fednaelle ap fè vi l. Ok? Fednaelle ap fè vi l, e Fednaelle ap avanse, E Fednaelle ere, se sa k fè kè m pi kontan. Ok, se sa ki fè kè m pi kontan, e paske Fednaelle li menm ap konnen yon gwo moman nan lavi li, medam e mesye.